Kisa m te di ankò? M te twouve l ipokrit e enkoyeran. Menm atis sa a monte sou sèn ap pale politisyen jere peyi, epi w gen yon animatè ou pa gen anyen avè l vre, epi w pase sou l ou pa salye l, epi w ap mande politisyen yo bay pèp la yon chans, gang ap kraze peyi. Ou enkoyeran baz. Ou enkoyeran baz. Ou enkoyeran baz. Ou sou sèn, mezanmi, twòp zam tire, bagay, ba kidnaping, politisyen met tèt ansanm, bagay. Epi gon animatè avè w nan menm domèn ou konnen an reyalite ou pa gen anyen avè l. Ou enkoyeran. M te vle fè deklarasyon sa pou m di Roody, nenpòt lè w vle. Fanatik ou yo mèt rele m ti sousou. M konn sa m fè deja nan karyè m, m konn sa m fè deja. Ou ka fè vi w e kontinye karyè w san mwen. Nou eseye l deja, l mache pou ou, li mache pou.